Lè sa nèg ka kontinye report yo, kontinye report epi nou pral tande rèl kamakwèl sou TikTok la tande, sèl sa m di nou. Kontinye report paj yo a. Epi n ap wè kòman gè sa ap fini tande. 11 è 33 minit 24 segond. Nou report dezyèm videyo a, 11 è 36 minit 30 segond. Nou report twazyèm videyo a, 11 è 40 minit 18 segond. Pandan nou sonje lè Bòs Richie ta pral jwe ansanm avèk Loko an nan match sa, nou wè yo te mete yon avi sou paj lan ke nou pat ka mete vòt. Sa vle di e tout moman sa yo nèg ap fout paj show a bwa kale. Chak swa nèg yo vin report paj show a. Chak swa pandan live la ap fèt nèg yo ap report paj show a. Chak swa pandan live la ap fèt nèg yo ap report paj show a. TikTok voye tout bagay ban mwen. M rete sou silans mwen m pa di anyen pou m pa demoutre feblès mwen anvè nou menm. Chak swa nèg yo vini ap report live show a. Chak swa nèg yo vini ap report live show a. Chak swa nèg yo vini ap report paj show a. Nou wè? Epi banm moutre nou ki kòmantè vye vòlè sa m tande ki prezidan sa, foli prezidan sa, gratè sa, men sa l vini l fè. Yo konn sa yo fè a, li vini l vin kòmante nan live mwen premye kòmantè l fè men sa l di. Nou wè kòmantè misye? Bon ou te voye moun al report paj mwen e pou yo report paw la. Eske nou tande? Sa vle di se misye t voye report paj show a. Sa m tande ki prezidan se si se lòt bò a. Fè screenshot lan pou nou ka wè l guys. Eske nou wè? Nou wè kòmantè misye? Eske nou wè kòmantè misye? Nou wè kòmantè misye? Nou wè sa misye kòmante? Tout moun konn kiyès misye ye. Premye moun ki parèt nan live mwen e misye.